TKB ki se Ti Koze nan Brezil, objektif nou se rete konekte avèk ou pou nou enfòme ou de tout sa k ap pase Ayiti, nan entènasyonal la. Sèl fason w kapab sipòte travay sa, se abòne ak kanal YouTube nou an ki se Ti Koze nan Brezil. Pa bliye pataje. Mèsi. Bonswa tout moun. Mwen chwazi pale nan moman sa a pou eksplike kèk dezenfòmasyon k ap sikile sou lapolis la e pote yon pawòl enstitisyonèl ki kadre ak reyalite, ak verite. Premye pwen se kesyon blende a. M ap fè opinyon piblik la konnen ke lapolis la pa t angaje ankenn negosyasyon ak bandi Vilaj de Dye pou rekiperasyon blende. Lapolis la te enfòme ke blende a te abandone yon kote. Lè nou konnen kisa yon materyèl konsa prezante kòm danje pou popilasyon an ak peyi a, nou te pran tout dispozisyon de sekirite yo, odela de tout konsiderasyon pou n al chèche l. Kanta kò polisye yo ki toujou nan vilaj la, lapolis p ap menaje ankenn efò pou li retwouve yo. Men tou, mwayen pou l rive a rezilta sa a pa dwe ekspoze britsoukou lavi lòt polisye a menm kalte danje ki te frape polisye nou yo 12 mas la. Se poutèt sa, n ap chache kenbe yon dyalòg pèmanan ak fanmi yo ki bezwen kò pitit yo pou yo antere. Sa peyi a ap tann de nou nan sitiyasyon sa a, n ap fè l. Se yon angajman e n ap respekte l. Sou desizyon ki pran aprè evènman yo konsènan IG Boucher, se pou polisye yo kite enspeksyon jeneral fè travay li. Piga ankenn polisye al mete absè sou klou nan pran lari mande liberasyon. Sa k ap fèt nan lari a demontre ke mas yo kòmanse tonbe otou sa ki 509 la, ki se yon gwoup ki pa marye ak lòd ak disiplin enstitisyon an. Operasyon lari a jodi 17 la marye ak menm enterè pèsonèl ki te fè echèk operasyon vandredi a. Toutakou Fantom 509 pwofite de sitiyasyon an pou l rekòmanse fè dezòd, paske polis la ap jere soufrans sikolojik ke lanmò frè dam li pwovoke. Li rive sòti malgre popilasyon an krache deja sou vye pratik li yo ki se boule machin ak ouvè pòt prizon. Yo pran lari pou anpeche enspeksyon jeneral tabli laverite sou sa ki te pase nan operasyon an. Kòm kòmandan chèf, se dwa m e se devwa m pou m chache konnen kòman yon plan ki te si byen prepare fè bay yon si move rezilta, pou m ka fikse responsablite yo e pran bon jan desizyon, menm si l difisil. M ap mande tout polisye ki nan lari a pou yo rantre nan baz yo. Dezòd libere polisye ki nan gadavi Dèlma se yon zak delenkan ki pa kadre ak lalwa. Konsa, n ap di polisye ki de bòn fwa yo ke yo nan dwa yo lè yo mande pou kò kamarad yo ki nan vilaj la. Men yo gen yon jan pou yo fè l. Fòk nan moman difisil sa a, tout polisye evite ke moun ki te alabaz de sa k rive a, dirèkteman ou endirèkteman, pa eksplwate l ankò pou yo fè dekabès. Enstitisyon lapolis la, se solisyon l ap chèche a pwoblèm k ap wonje sosyete a e espesyalman kidnaping nan. Li pa fè pati pwoblèm nan. Men lè polisye ap revandike nan lari, alòske gen yon kanal jodi a ki se sendika pou yo fè mesaj yo pase, yo pa sèvi enstitisyon an. Mwen vle ke polisye yo konprann ki danje yo mete sou tèt enstitisyon an lè yo gen konpòtman sa a. Lapolis la pi gran pase tout manm li, menm lè li gen 25 an. Nou tout ap prale, n ap kite l. Men nou pa gen dwa kite move dèt pou sa k ap vini yo. Se pou sa n ap mande tout polisye ak popilasyon k ap mache kòtakòt ak PNH la e soufri ak li pou yo kontinye kwè nan li paske li p ap mouri e li pa gen dwa mouri. Lè tenèb la fini, limyè gen pou l blayi. Viv PNH, Viv Ayiti! Mèsi. Yo te konnen yo te gen dwa pa soti la a. Yo kache yon kote, youn ap di lòt fè silans pandan bandi yo ap chèche yo. Se sa ki enpòtan pou nou. Jodi a, apre konferans de près la, nou pral kòmanse pou n fè evalyasyon. Nou pral pran, nou pral fè 2 plan. Yon plan pou nou reouvri rapidman avèk sa n kapab. Epi yon plan pou n rekonstwi. Sa nou wè dèyè a, sa bandi boule a ki te konstwi an 2018 e ke vis prezidan Nissan te di se pi bèl showroom Nissan nan tout Karayib la, n ap rekonstwi l, n ap rekonstwi l menm jan. Menm jan n fè a Delimat Tèsin, menm jan n fè a Delimat Tijo, menm jan n fè a Delimat 32. Gon moun ki te di, li kwoke nan gòj nou. Mwen kwoke nan gòj yo tou. Bonjou tout moun, mwen se Zèk Norelia, m ap travay pou Storm TV. Doktè Boulos, yo konsidere w kòm yon antreprenè, kòm yon antreprenè ki bay plis travay nan peyi a. E nou wè ke a chak fwa gen sitiyasyon sa yo, ou se prensipal viktim nan. Ou di yon konba rive yon konba, nan mizè nwa sa pèp ayisyen an ye jodi a, jis ki kote ou prè pou w ale pou peyi Dayiti? Gen 65 an, deside dedye rès vi m, rès vi m a peyi Dayiti. M ap rive jis ki kote Bondye pèmèt mwen rive a. Si yo vle Monferrier Dorval mwen, si yo vle Grégory Saint Hilaire mwen, si yo vle Vladimir Legagneur mwen, si yo vle Évelyne Sincère mwen, se Bondye k ap deside sa. Men mwen, mwen kwè nan desten peyi a, nan desten chakenn grenn Ayisyen la a, se Bondye k konnen l, mwen kwè, m gen lafwa, e se sa Bondye vle m fè jodi a, m ap fè l. Kesyon. Nou bon? Ebyen, mèsi bokou ankò. Gen kesyon la. Gon kesyon la. Pase mikwo a. Si nou enterese, m ap pran 2 lòt kesyon, apre sa nou fini. Wi, bonjou, se Madgerson Félicien, jounalis Kapital Mali. Nan diskou la, ou di konsa ke se pa manifestan, se yon gwoup bandi ki ta komèt aksyon sa yo. Èske ou idantifye gwoup bandi sa yo, se kiyès yo ye egzakteman? Bon, koute. M kwè jodi a, gon gwo bagay nan peyi Dayiti. Gon bagay yo rele rezo sosyo. Rezo sosyo lage sou Facebook, sou Twitter, sou Instagram, sou tout nèt la, yon seri de foto. M espere otorite leta ki gen responsabilite a, e m ap fè apèl a dcpj pou ke l pran foto sa yo, pou l analize yo, pou l pran tout film ki genyen, gon gwo avantaj ki te genyen, te gen anpil videyo k ap fèt, pou l analize yo e pou l chèche bandi yo. Se pa wòl nou, se sitwayen nou ye, nou peye 18 milyon dola ameriken dwa e taks ane dènyè pou n ka gen sèvis, pou n ka gen sèvis lapolis. Men netès ke nou menm nou te envesti nan pwòp kamyon ponpye nou, sa a t ap boule nèt. Se kamyon ponpye pa nou ki sove nou, paske l te la a. Se pa sa n t ap mouri. Wòl Leta, wòl yon nèg sektè prive, se kreye djòb. Wòl yon nèg politik, se bay pèp la yon vizyon ak estrateji ak taktik kòman nou pral atenn objektif nou. Wòl dcpj a lapolis, se chèche bandi, arete yo, mare yo. Doktè Reginald Boulos, se Destiné Youli, jounalis radyo Tele Zenith. Kòm m wè nan tout pwen près w ap bay la, ou pa janm pale de lajistis, ou plis pale de ou pral reouvri, ou pral fè evalyasyon. Èske ou konte pote plent pa rapò a zak malonèt ki rive atake bis ou jounen jodi a? Sa se dosye avoka m ap deside. Se sèten ke nou gen dwa pote plent kont X, dayè nou pa konnen moun yo, nou wè yo sèlman yo parèt pandan manifestasyon an prèske fin pase, fò n konprann sa wi, manifestasyon an prèske fin pase, e gen videyo k ap di, kote w ap tande polisye yo di, ann avan, ann ale, ann ale! Epi ou tande nèg k ap di, non, fò n boule sa a dabò. Donk apati de sa, lajistis gen pou l fè travay li. Se sèten ke avoka m ap deside si n ap pòte nou pati sivil. Men kèlkeswa m pote plent ou m pa pote plent, se wòl Leta, lè gon ak teworis ki fèt, men se yon ak teworis ki fèt la a, ke yo envestige l, yo kouri dèyè moun yo, yo pran moun yo, yo mare yo. Dènyè kesyon. Yon kesyon la. Non pa mwen se Joseph Michaud, m ap travay pou Radyo Tele Makandal an liy. Doktè Boulos, nou wè ke ou adrese w dirèkteman e ou bay responsablite a pouvwa an plas la. Men kouman w fè idantifye se pouvwa an plas la ki dwe fè zak sa a? M pa janm di sa. M pa janm di sa. M di se bandi. M di pouvwa an plas la se yon pouvwa malandren, gangstè. Men m pa janm di sa. M di se bandi k atake l. Pa mete pawòl nan bouch mwen. M pa janm di se pouvwa a k atake l. Ann korije, ann korije devwa a. Si te gen pèsepsyon, m pale de bandi, m pale de pouvwa k zame bandi, se nou ka fè teyorèm lan, m pap fè l. Merci beaucoup. On a terminé. Bravo, merci. M ap avanse, m deja nan gè, fòk mwen batay, epi m gen san, m pap rekile. Bon, nou t ap swiv e konferans de près e prezidan MTV Haiti a ki se Reginald Boulos nan biznis li egzakteman kote te gen dife. Nou avèk Cazier Saint-Cyr ki se Ok, pa gen pwoblèm. E nou ta pral pale avèk Cazier, li di l ap fin akonpanye Doktè Boulos e nou pral fon yon ti antre. E touswit nou va pale. Nou gen Cazier ansanm avèk nou ki se ou se kòdonatè jeneral, sekretè jeneral MTV Haiti. Li te akonpanye Doktè Boulos nan konferans de près la. E jodi a ou menm e Cazier ki se yon jèn pwogresis k ap lite nan politik, ou se yon bra dwat Doktè Reginald Boulos. Kòman ou konprann e sa ki pase e sa ki rive nan biznis Doktè Reginald Boulos la? Bon, premyèman, se premye sa m kapab di, se ke se yon ak dentimidasyon, se pèsekisyon politik la ki ap kontinye, men de fason jeneral, se yon fason pou yo dekouraje tout moun ki ap fè biznis nan peyi a e ki vle antre e nan politik. Donk, prezidan te di te gen ti tap l ap bay sou do men, tap ki a ti aksidan, e jodi a, se yon ti aksidan ki rive. Nou espere ke lajistis fè travay li, dcpj, komisè gouvèneman yo mete laksyon piblik an pran l, men n ap di tout pèp ayisyen an, n ap kontinye batay la, n ap kontinye goumen pou konba ret yon konba. Pou konba ret yon konba. Mèsi bokou. Èske nou pral fon, ann al fon ti gade, ann al fon ti gade ansanm avèk mwen, e jan sa ye, n ap wè plizyè machin ki boule anndan mezon Reginald Boulos la. N ap mande w pataje live la pou plis moun wè l. E pa bliye nou te la, ou t ap swiv ansanm avèk nou lè l t ap boule, lè dife t ap pran e nan mezon Nissan Universal Motors. Ebyen ann swiv kounya, nou sot swiv konferans de près e prezidan e alò Universal Motors an Ayiti an e li t ap pale, li t ap eksplike e kòman sa ye. Li fè konnen ke e lè an 2018 lè yo te konstwi e batiman e Nissan nan, e vis prezidan Nissan nan, alò lè m pale de vis prezidan se moun ki re e vis prezidan dan le mond antye ki te di se youn nan pi bèl pi bèl bilding Nissan genyen nan le mond. Ebyen nou menm e nou gen Doktè Reginald Boulos ki fè konnen ke e Nissan ki pral rekonstwi bilding li an paske on konba rete on konba e yo pap bay vag, yo pap mòde lage. Enben ann gade e la nou wè plizyè biwo e ki boule, nou gentan sou twazyèm biwo e n gade anndan jan sa ye paske e bagay yo ki boule anpil jan m te di nou dènyèman paske m te fè nou konnen ke dife a te pran nan tout espas la nèt, nan tout espas la nèt dife a te pran. Toujou di yo sa, pou yo pa di. Ranje kò w zanmi. Gade. Lòt enfòmasyon, e ponpye ki te vini e lè mezon Nissan nan te pran dife a, se ponpye e biznis lan ke l ye. Se pa t ponpye e okenn lòt enstitisyon, se te ponpye biznis Doktè Reginald Boulos te genyen ki te vini etenn dife e nan ki te pran nan e bilding nan. Vwala, se te yon plezi e pou m te fè w viv. E nou t ap swiv konferans de près Doktè Reginald Boulos te bay e nan lokal Nissan nan. Ebyen, e nou fin viv li ansanm. Kounye a, m t ap fè w gade e jan sa ye. E kèk foto e kèk nan an dirèk e jan sa e ye nan lakou e Nissan nan. Ebyen kounye a n ap koupe live la mezanmi. E pa bliye pou n swiv emisyon Don Dodo Live pou n jwenn plis e detay aswè a e pou nou konnen n ap jwenn videyo tou e pou nou wè kòman sa te ye de pawòl ke e Doktè Reginald Boulos di ki ekstrèmeman enpòtan pou tande ebyen w ap jwenn yo aswè a nan emisyon Don Dodo Live ebyen e ou menm ki t ap swiv nou la mèsi bokou paske w toujou ansanm avèk nou ou toujou la ou pa janm pa konekte pou swiv e an tan reyèl jan enfòmasyon yo ap dewoule an Ayiti. Mèsi bokou avèk nou se te mwen menm Isaac Leo ki toujou e ansanm avèk nou e pou live yo an Ayiti sou paj Fernando Live Haiti.